Bonjou, bonjou tout moun, bonjou tout moun. Kòman nou ye? Jodi an, mwen vin prezante nou yon atis ke yo pa janm ni pase mizik li. Mwen menm, mwen gen, depi ke mwen menm m ap tande radyo, m pa janm tande kote yo ap pase mizik misye. E misye gen anpil talan ke misye ap travay anpil, men malfetè yo pa ba l pase. Kòman yo pa ba l pase? Animatè, DJ pa janm woule mizik misye e li gen yon pakèt bèl mizik. Non misye se Bob Carlos oubyen Bob Kayou. M pral fè nou tande yon ti pati nan mizik misye a, apre sa, si m manti, n ap di ke m manti. Bon, on y va. Misye se yon atis ke m renmen anpil, men misye manke konn prezante l, li manke konn pale paske li gen yon ti san, m te kapab di, egri, men e pa sa li vre paske yo pa janm woule mizik misye, misye kowonpi nan yon kwen. Di sa fò gason m, lavi an pa fasil vre. E pa pou atis yo sèlman non, lavi menm ki pa fasil. Ou menm ou te ka rive pi lwen men animatè, DJ pa ba w pase. Sa fè m tris pou yon nèg pou jan w travay epi ou pa janm gen manadjè. Yon pakèt bagay ou pa genyen. Men w se yon gwo bout atis, yo pa ba w valè sa. Mwen menm pèsonèlman, ki se Jacques Van Pè la, ke mwen menm mwen renmen w. N ap kontinye. Bon, men sa ke n ap pale an. Lavi atis pa janm fasil. Baw! Men talan yo pa respekte an.